M di w m ta vle zanmi avè w, lè bagay yo blanch nan men m, ma rele w wa voye yon 10 goud pou mwen. Non, sa pa pwoblèm. Ou ka fè relasyon long distans? M pa ka fin di w m ka fè relasyon a long distans. Pou mwen menm, m gen dwa respekte tèt mwen, sa. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Kisa w renmen lakay yon fi? Premyeman, premyeman. Ti Joe mèt sou koupe wi. Respè, paske respekte. M sensè ak tèt mwen. M se yon moun ki kwè nan tèt mwen. M pa sot, m pa renmen pèdi twòp, m pa renmen pèdi tan. Men yon egzanp, èske w t ap renmen m? Wi. Gen moun ki konn di yon bagay, li di l an plezi konsa epi konn verite. Premye bagay m atann de ou menm la, de lakay ou, m wè ou se yon moun ki vrèman, ou vrèman edike. Pa yon moun tou, bon m pou byen di w m gen respè pou ou paske ou fè yon lav, se. Ka poze yon ti kesyon? Wi. Ki jan de kalite ou gen lakay ou? Koze k gen isi? M pa konnen. Se e yon moun pou ki ta di m ki defo m genyen. Mèt desann mwen. Desann mwen m di w. Ti Joe mèt sou koupe wi.